Bonjour, bonswa. Sa pral depan de lè w ap gade imaj sa. Ti Kay Enfo. Li la pou l enfòme w tout sa ou dwe konnen. Kidonk, ou pa bezwen sòti. L ap pote l pou ou lakay ou. Lopital Bernard wi, kote mwen t al vizite polisye ki blese yo. E nou ap pwofite prezante senpati n bay fanmi polisye k tonbe tou nan operasyon sa a. Men m ap tou di n lè m rive maten an, moral mwen pa t bon pase sa. E la bòn nouvèl se ke se polisye ki blese yo ki avèk bal, se yo k remonte moral mwen e m sot gon reyinyon la avèk polisye SWAT yo, yo ankò fè m konprann ke tout n'est pas perdu. Bon, n ale nan yon match, nou pa pèdi, nou pran gòl, yo pran gòl tou. N ap kontinye travay. Mèsi anpil. M ap voye senpati ankò bay fanmi polisye ki tonbe yo, tou kòm polisye ki blese yo. Jan nou wè l la, nou wè gen fanmi ki la, gen madanm, gen sè. Se di sa k pase a, men fòk nou kanpe, kontinye goumen jiskaske nou mete lapè nan peyi. Mèsi anpil. Ann swiv kèk reyaksyon malgre yo te vrèman enkonsolab. Vrèman, vrèman enkonsolab.